Pwofesè Johnson! Jodi a m vin pale avèk ou de, m ap toujou pale avèk ou de sistèm American Education System nan. M ta renmen pale avèk ou jodi a de lisans, approve, accreditation. Ki diferans ki genyen ant 3 bagay sa yo? M renmen wè medam ayisyèn nou yo. Alò, Mesye Johnson, mwen rele w, m ta renmen konnen, èske lekòl ou a akredite? Epi w di l, ki akreditasyon w ap pale? Epi plak la kole. Reyalite a se ke se tande l tande nan bouch yon moun, fòk yon lekòl nursing akredite, epi pou l ka vin ladan. Men l pa vrèman konnen konsèp yo. And of course, se pa fòt ou. M poko janm wè yon prezidan inivèsite oubyen yon dean of nursing ki monte online pou l eksplike sa yo. So, e m poko janm wè youn, an anglè wi, e m poko janm wè youn ki vin fè l an kreyòl. Of course, pa gen anpil nan nou k posede lekòl ki prezidan inivèsite Ozetazini. So, se nòmal. And of course, menm lè genyen nou, yo tout twò kontan pou yo met kòl nan kou yo pou ap, je suis jeté, je suis ramassé, ho, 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 ho. Yo pa vin tankou Johnson fè ti jèn nan Ayiti a ridikilize w. Mwen menm, I love when ou ridikilize m, I love lè ou underestime m, paske I choose, mwen chwazi funny pou m eksplike w bagay ki ap afekte nou, k ap pete fyèl nou Chili, k ap pete fyèl nou Brezil, k ap pete fyèl nou Ozetazini san nou pa konnen. So, jodi a m deside vini pou m pale avèk ou de lisans, approve and accreditation. Se yon sijè ki long, men m ap wè si m ka rezime l pou ou. Pou w gen yon lekòl isit Ozetazini, lekòl ou a dwe lisansye. E lekòl ou a dwe lisansye pa your state, tande m byen wi, pa state depatman edikasyon w lan. Paske Ozetazini dwòl, genyen 2 tip de depatman edikasyon. Genyen state, sa vle di leta kote w ye a, gen yon depatman edikasyon. Gen 50 eta, enben gen 50 depatman edikasyon. Men gen yon depatman edikasyon o nivo federal ki bay guideline, direksyon kijan pou lekòl dwe jere, men se state la k chwazi kijan pou l bay lisans. So sa vle di, pou w fè yon lekòl, ou dwe genyen lisans ou pa edikasyon depatman nan state ou a. Now, ban m tou fè yon ti tanjant pou m di w se youn nan rezon k fè w wè New York pa gen anpil lekòl nursing, paske depatman edikasyon New York la ekstrèmman difisil pou l bay moun lisans pou ouvri lekòl nursing avèk board nursing yo a. Anyway, tout lòt eta yo. So, ou bezwen pou gen lisans ou. Sa vle di dokiman sa a, se li ki pèmèt ou prete diplòm ou. Ok? Se dokiman sa a ki pèmèt ou prente diplòm. Depatman edikasyon, se sa k fè w wè lè w ap gradye, yo di w by the power invested in me by the state of Florida, I hereby declare you are graduate of class. Yeah! So se state la ki ba ou otorizasyon pou w bay diplòm. Genyen yon dezyèm mayon nan kesyon lekòl ki pa obligatwa men ki nesesè. Se si ou ofri pwogram nan lekòl ou a kote moun nan oblije genyen yon lisans pou l pratike. Pa egzanp, si w genyen pwogram nursing nan lekòl ou a, enben, lè w fin bay moun nan yon diplòm, enben, depatman sante piblik mete yon seksyon nan depatman sante piblik ki rele Board of Nursing. Se moun sa yo ki regile moun ki vle ofri edikasyon pou antrene enfimyè. Oubyen, si w vle edike doktè, enben you have the medical board nan depatman edikasyon. Si w vle edike EMT paramedic, enben w genyen the Bureau of EMS. Enben, si w vle ofri training, apre w fin gen lisans nan depatman an, si w vle ofri training e pou moun ou sa yo gen yon lisans nan domèn sante oubyen nan domèn teknik, enben fò w al jwenn board ki regilarize sa yo pou w jwenn lisans lan, pou w jwenn approval la. Approve la nan men moun sa yo. So, pa egzanp, Azur College, nou lisansye pa Depatman Edikasyon nan Florid, nou apwouve pa Florida Board of Nursing. Ou wè li? So, sa ban nou opòtinite pou nou ouvri lekòl nursing nan Azur College. Now, lisans lan pèmèt ou bay diplòm nan. Approval la pèmèt ou soumèt non etidyan nan Board of Nursing pou l al pran lisans li. Ekstrèmman enpòtan pou konprann. Depatman Edikasyon pa ba w lisans. Depatman Edikasyon ba w yon diplòm. Se approval Board of Nursing nan ki pèmèt ke ou bay yon etidyan opòtinite pou l al genyen lisans li. Now, twazyèm mo a, se akreditasyon. Johnson, kisa akreditasyon an pèmèt ou fè? Èske yon lekòl ki pa akredite kapab ofri pwogram nursing? Kesyon an, repons lan se wi. Lekòl ki gen lisans lan, sa vle di ki ka ba w diplòm nan, e lekòl ki genyen lisans e approval la, sa vle di ki pèmèt ou al pran lisans ou an, li kapab pa akredite epi ou anfòm. Paske pouvi ke ou ka gen diplòm nan, epi ou ka al chita pou pran egzamen an, ou gen lisans ou, epi w al travay, ou pa bezwen lekòl la akredite. Anplis de sa, akreditasyon se yon pwosès ki konplètman volontè. Akreditasyon se pa yon pwosès leta. Leta federal bay eta state la otorizasyon pou l bay lisans. State la bay Ministè Sante Piblik otorizasyon pou ba w lisans lan. Akreditasyon an pa fè anyen pou ou. Ban m di w kisa akreditasyon fè pou ou paske m ap vini avèk ti segman sa pou m esplike w kisa akreditasyon ye. Akreditasyon an pèmèt ke ou transfere edikasyon w lan nan yon lòt inivèsite. Sa vle di, an nou di w fini nan Azur College, epi w bezwen ale nan FIU, ou bezwen ale nan Barry University, oubyen w bezwen ale nan Yale University avèk edikasyon w lan, enben, si lekòl ou a se 2 sa yo sèlman l genyen, ou p ap ka transfere edikasyon w te pran associate degree oubyen bachelor degree a nan yon lòt lekòl. Fòk ou kapab genyen yon twazyèm je de rega ki rele akreditasyon ki se yon pwosès konplètman volontè ki pèmèt ou transfere edikasyon w. Sa se premye bagay akreditasyon pèmèt ou fè. Dezyèm bagay akreditasyon an pèmèt ou fè, li pèmèt ou jwenn financial aid ki se èd leta oubyen lèt lòt moun bay paske leta federal ki bay lajan li egzije ke lekòl ou a resevwa akreditasyon li nan men youn nan òganizasyon prive ke yo menm yo apwouve yo pou yo kapab bay lekòl sa opòtinite pou ofri lajan leta. E se pa tout lekòl ki chwazi patisipe nan financial aid paske lajan financial aid pou yon lekòl se lajan chango. So, yo kite l la. Men twazyèm lòt bagay ki vrèman enpòtan pou yon lekòl, li pèmèt ke ou genyen dot edu dèyè do website ou a. Kèlkeswa lekòl ou wè ki vin kote w, ki di w vin nan lekòl mwen an, epi website li se pa dot org, dot com, dot whatever l fini, enben li pa yon lekòl ki akredite Ozetazini. Paske tout lekòl ki akredite yo, se sèl yo, òganizasyon ki rele educa, educom, kòman, educo something, educo something, ki bay domain name dot edu yo, fòk ou gen papye akreditasyon w nan men w. Se sa k fè w wè azur dot edu, ou wè barry dot edu, ou jwenn harvard dot edu, sa vle di tout lekòl sa yo se de lekòl ki akredite. M ap tounen, paske l ekstrèmman enpòtan pou m pale avèk ou de akreditasyon. Genyen sa w rele programmatic accreditation, institutional accreditation, gen specialized accreditation, tout yon seri de tip de akreditasyon. M pral menm eksplike w kijan Ayiti, endepandans Dayiti jwe yon wòl espesyal nan sistèm edikasyon amerikèn nan. M ap tounen. Pataje ti videyo a! Engra, ou fin tande l pou kont ou, epi kounye a l ap bay. Kèt mesye, misye pa sanble pou inivèsitè menm man. Kouman l ap pale konsa? Anyway, I love you. Mwah!